Bonjou, bonswa, zanmi, fanmi Le Dialogue yo, kòman nou ye? Se de moun pa w yo ke nou konnen ke w renmen anpil la, dayè w toujou ap mande pou nou lè w pa wè nou. E sa fè nou plezi paske nou wè gen anpil moun ki pran san yo pou e vrèman e chita tande nou, pou pataje de kòmantè avèk nou, sa fè nou toujou anpil plezi. Ebyen, ou konnen l deja, ou sou plato Le Dialogue, ou ansanm avèk de moun pa w yo, ki se Marc and Da. Sou track sa chérie, m tou salye w, kòman w ye? Trè trè byen gras a Dye mon amour, e ou menm? M panse ke piblik la ap tann ou tou pou yo tande vwa w. Bonsoir tout fanmi, zanmi Le Dialogue yo. Ebyen pa la gras de Dye nou trè trè byen avèk Jezi. Ebyen jodi an nou la pou nou kontinye ansanm avèk seri ke nou te kòmanse deja, ki kote ke nou t ap pale de tout sa ki kapab kraze yon maryaj. Ebyen jodi an nou vini ankò pou nou kapab ba ou 5 pwen esansyèl, m p ap di ki esansyèl, chaje, 5 pwen ki kapab detwi maryaj ou. Ok. Alò, kòm nou gentan tande l, se kontinye n ap kontinye, n ap di mèsi avèk nou tout ki te gade dènye videyo a, ki te kòmante, ki te pataje dè zide, nou di w mèsi. E ke jodi a nou pote 5 nouvo pwen pou ou ankò, konprann? E n ap ba w yo pa 5. E n ap fè moun yo konnen tou ke n ap fè, n ap pran, nou gen pou n fè yon live pou nou reponn avèk tout kesyon ke yo poze anba videyo yo. Paske ou konnen gen anpil lòt pwen pou nou bay toujou. Men apre ke nou fini ansanm avèk seri sa, epi ke n ap bay, n ap fè yon live pou nou reponn avèk tout kesyon yo. Ok, alò nou gentan tande l, se kontinye nou pral kontinye, ki se dezyèm pati a nan seri sa, kote ke nou pral ba w e 5 lòt pwen ki se de destriktè de maryaj yo ye, kote ke depi w wè yo nan fwaye a, se e se kouri dèyè yo, ou konprann? Se kouri dèyè yo, chase yo, mete yo deyò. Ebyen, kòm nou konnen deja, nou p ap fè anyen san lapriyè. An nou dispoze nou ansanm pou nou envite prezans Bondye pandan ke nou pral pase ti moman sa ansanm. Bon etan de Pè Selès an Jezikri, nou apwoche devan w nan minit sa, Senyè. Nou di w mèsi dèske w ba nou gras pou nou kapab retwouve nou sou plato Le Dialogue ansanm, kote ke nou pral pataje avèk chè Senyè chak sèvitè e sèvant, chak moun ki pral gade emisyon sa a. Nou mande w va pèmèt ke tout sa ke nou va di vrèman, chè Senyè Dye, ke Sentespri w li menm li kapab enspire nou sa pou nou di, konsa, chè Senyè, nan sa ke n ap di yo, nou menm dabò pou nou kapab aplike yo nan fwaye pa nou, e konsa lòt moun ki va tande pawòl sa yo kapab pote yon chanjman nan kè yo, nan fwaye yo, nan lavi yo, Senyè. Nou mande w gras sa yo, nou priye w nan non Jezi, ki vi e règne au siècle des siècles. Amèn. Ki premye pwen nou gen pou moun yo? Ou pa di moun yo ap pran poz, paske fò moun yo fè al chèche sa k pa chèche. Se paske m konnen kè yo cho, mwen menm tou kè m cho pou n antre nan pwen yo, paske m konnen gen anpil moun la k ap di, kèt mwen menm jan m bezwen divòse la, m bezwen kèk bagay, paske tout sa m eseye la yo pa mache. Yo pa mache, sa vle di. M bezwen kèk nouvo pwen. Ey, gen moun ki ka itilize pwen sa yo. Ya degaje yo. Kounye a pou yo di se Le Dialogue. Se Le Dialogue ki te ba nou konsèy kòman pou n divòse. Non, se pa sa n di w non. Pwen sa yo se bagay pou evite yo ye. Negatif yo, ou menm ou konnen si w bezwen e fwaye a reyisi, ou oblije fè opoze yo, ou konprann? Oblije fè kontrè yo. Alò, kòm nou konnen fò n pran ti poz la, mezanmi, n ap pran ti poz la, n ap tounen touswit. Pran mari a, madanm nan, timoun yo, ou konprann sa k pral pale a, depi timoun nan gentan rive nan yon laj kote ke l ka tande yo, nou envite w fè yo vin tande tou, paske yo menm y ap gen pou yo fè yon chwa demen si Dye ve. Ann pran ti poz la, n ap retounen. Eben zanmi m yo, nou retounen. Nou retounen. Nou pral kontinye ansanm avèk seri an ki se krazèt fwaye. Tout sa k kapab kraze fwaye. Ebyen, premye pwen n ap jwenn, nou mèt di sizyèm pwen, paske nou te rive nan, nou te bay 5 deja, nou ka di sizyèm bagay ki kapab kraze fwaye w, se diskisyon initil. A wi. Diskisyon ki pa itil anyen. Diskisyon ou fè, ou fè, ou de diskisyon ou fè pou granmesi. De bagay ou envante jis pou mete on pwoblèm ant mari, ant swa avèk mari w, swa avèk madanm ou. Wè, wè. Sa li enpòtan paske ou gen dwa pa panse ke yon senp ti diskisyon ka kraze yon fwaye, men si se yon bagay ki kontinye ap fèt a repetisyon, ou konprann? Dèfwa ou vin a yon bagay ki vrèman pa gen ankenn plas Yon diskisyon ki vrèman pa nesesè ke w vini avèk li. Ann di ke fi a dòmi, li fè yon rèv, li reve, li reve yon bagay, li fè yon rèv, ou konprann? Li fè yon rèv poutèt sa. Non, bon, sa depan. Epi poutèt sa, alèd de rèv la l fè a, li fè tout jounen an l fache. Li poko, ki rèv? Li fè yon rèv, ki rèv? Non, sa ka rive m pa konnen non. Li gen dwa nenpòt rèv, wi. Jodi a. Li gen dwa fè nenpòt rèv. Epi poutèt sa, l leve l fache a mari a pou tout jounen an. Ou konprann? Kounye a, men mari a ki pa konn kisa pou al fè, kisa k koz madanm ni fache, li kouri al lave veso. Li kouri pase mòp. A, e pa sa toujou. Li kouri ranje kabann. Kèt, e poko solisyon toujou. Tandiske nèg la mèt fè tout sa l kapab fè. Li p ap janm jwenn solisyon paske se yon rèv fi a fè. Swa l ni kwè nan rèv la e y al nan yon makèt, nèg la ale kite l. Swa l ni kwè nan rèv la, nèg la twonpe l a yon fi. Bon, li leve tou fè tout jounen an l fache pou sa l te wè nan rèv la. Kounye a nèg la mèt eseye tout bagay. Si nèg la eseye apwoche l menm, bon, l tou pati a yon bò misye, li ouvè yon diskisyon alèd de yon rèv ke l te fè. Sa se yon diskisyon ki t ap sanse initil paske w fè yon rèv. M konnen, nou p ap di ke dèfwa e pa ke Bondye pa konn revele yon moun yon bagay nan yon rèv non. Men dèfwa ou jis fè yon rèv san okenn eksplikasyon, san okenn anyen. Ou nik kouri sou moun nan, w al ouvè yon diskisyon ki initil, ki alèd de yon rèv ke w te fè. Nou te gen dwa pran plizyè lòt egzanp de diskisyon ki p ap ede pou agrandisman fwaye a. Se enpòtan pou nou diskite, se enpòtan pou gen pale ki fèt. Diskisyon pa vle di goumen, diskisyon pa vle di dispit, ou konprann? Pale, n ap pale, n ap fè yon ti diskisyon, nou gen dwa ap fè yon diskisyon pou nou kapab jwenn yon pwen komen, pou nou kapab vin reyalize yon bagay. Nou diskite, nou vin a pwen an sou tab, plizyè pwen sou tab la, nou fè diskisyon sou yo, epi nou tou de nou mete n dakò sou yonn, ke nou di sa nou dakò sou li. Ou konprann? Sa se de diskisyon ki k ap pote fwi nan fwaye a, olye de diskisyon initil ki p ap vrèman gen plas yo. Ou konprann? Dèfwa, fwaye ki gen timoun, plizyè timoun sitou, dèfwa sa yo se bagay ki timoun bay anpil diskisyon nan fwaye. Ou konprann? Sa swa paske paran t ap korije lòt lan, epi manman an fache poutèt sa, oubyen papa a fache, pawòl di. Timoun yo, epi de bagay ki vrèman, e si yo kontinye ap fèt a repetisyon, w ap sezi wè to ou ta yonn oubyen lòt nan fwaye a l ap mande divòs. Oke? Alò, sizyèm pwen nou nan seri a, nan dezyèm pati seri a, li sanse se nimewo 1 ke nou bay pou jodi a, men kòm se kontinye n ap kontinye, li vin sanse se sizyèm, se sa nou sot di w la la, konnen ke diskisyon initil. Diskisyon initil, li p ap mennen fwaye a okenn kote. Ann kontinye. E setyèm pwen ke nou gen, n ap di tout fòm enfidelite. N ap di enfidelite. Enfidelite. Enfidelite, kèlkeswa sou fòm nan, li kraze fwaye. Enfidelite nan lajan, enfidelite fi ak gason. Egzakteman. E ki enfidelite ankò? Enfidelite nan telefòn. Yes, tout sa yo. Tout sa yo. Dayè, gen dwa gen de bagay, se de enfidelite emosyonèl yo ye, wi. Ou konprann? Se de enfidelite emosyonèl, paske ou gen dwa ann di ou pa ap fè anyen ki dwòl non, men lefè ke telefòn nan la, moun nan wè w pa lage l atè pou yon segond, si l ta vin fè sa l pwoche l, ou kouri pran l, ou konprann? Ou kouri pran l, ou gentan kouri sere l, menm si moun nan pa t gen okenn ide pou l al nan telefòn sa, sa li gentan santi nan emosyonèlman ou enfidèl avèk li. Paske poukisa ou oblije pou wè l li ka pase, ou gentan rale telefòn. Kouri pran l, li pa ka menm mande w prete telefòn nan pou l tcheke yon bagay paske ou pè pou l pa, kisa? Sa vle di sa se yon tip enfidelite ke l ye, e si se de bagay ki kontinye ap repete, y ap kraze fwaye. E nou tout konn enfidelite tou, antanke yon koup, yon fwaye, ou konprann, de moun ki marye, kote ke nou pa sipoze ta rive nan domèn pou youn ap twonpe lòt. Enfidelite sa, franchman, bon, se sèlman li menm, ou konprann? Se sèlman li menm, pou li menm, epi Bib la di ke si moun nan se sa l fèt, yon moun gen dwa divòse. Ou konprann? Se sèlman bagay Bib la di ou ka divòse, wi, pou enfidelite, wi. Pou enfidelite, ou ka divòse. Paske se Bondye tèlman twouve ke se yon bagay ki vrèman rive nan yon nivo ekstraòdinè. Sa vle di ke depi gen enfidelite, se yon bagay ki, menm si l fèt yon sèl fwa, li kapab danje, men si l kontinye ap repete menm, vre, ou mèt kwè m, fwaye sa l ap kraze oubyen fwaye a vin rive nan yon pwen, tou de moun yo, tou de moun ap frape moun sou moun. Ou konprann? Tou de moun yo, youn ap twonpe lòt, e ke fwaye a yo vin, yo aksepte l konsa yo menm, bon, tou de moun yo ap regle afè pa yo. La pa gen maryaj ankò. Moun sa yo, ou konprann, yo pa kè ankò, yo just ansanm, swa pou lafòm, swa pou sosyete a kapab wè, ou konprann? Men, se pa gen anyen ofon nan fwaye a. Moun sa, si w vin bò kote l, ou p ap janm santi w alèz vre, paske imedyatman w antre nan kay la, atmosfè la gentan fè w santi ke de moun sa yo pa gen lanmou tout bon, pa gen yon inyon vrèman ki fèt. Alò, dezyèm bagay pou dezyèm pati sa, se Enfidelite kraze fwaye. Twazyèm pwen. Twazyèm pwen an se fè youn lòt sekrè. Fè youn lòt sekrè, sètadi nou youn ap kache lòt yon bagay nan fwaye an. Pa egzanp, m ka pran ke mari a ap kache madanm nan de yon maladi ke li genyen. Madanm nan ap kache l tou. Sa vle di, si w di w ap kache moun nan, sa ka vin kraze fwaye an. Lè moun nan ta vin aprann verite a, lè moun nan ta vin aprann, vin dekouvri sa pou kont li, sa ka menm mennen divòs menm. Ok, fè sekrè youn pou lòt, sa li konn kraze fwaye paske jan madanm mwen gentan di nou, sa depan de sekrè a, lè moun nan vin dekouvri l, paske to ou ta l ap dekouvri l, se Bib la ki di pa gen anyen ki fèt an kachèt ki p ap devwale, menm pawòl ki di nan zòrèy sou do kay, ki di nan zòrèy la, li pral devwale sou do kay la. Se Bib la ki di l, alò se yon pawòl nou kwè ke l ap fèt kanmenm. Sa vle di ke li enpòtan pou nou evite fè lòt sekrè. Nan domèn maladi a, m konprann anpil gason nou kapab viktim de sa, paske dèfwa, nou menm gason nou pa renmen pou nou santi madanm nou pral vin santi l atriste akoz de nou. Sa ka fè gason an li gon pwoblèm, li pa met madanm li, paske mwen menm li pa oblije maladi non, men m gen dwa gon yon bagay k ap travèse, m pa pral met madanm mwen nan pozisyon pou l vin kè l, pou l vin kè l ap sote, ou konprann? Pou kè l vin ap sote, m pa pral kouri di l sa konsa. Konprann? Sa vle di ke li pa bon pou fè sekrè, paske gen de bagay se moun nan ki te gen dwa gon entèvansyon l ka fè, men yon fwa ke l pa konnen, w pa di l anyen, epi w jis ret ap gade sa, epi kounye a jou l vin dekouvri l la, sa deranje l. Konprann? Li kòmsi nan domèn yon maladi, se pa ke moun nan pral fache, konprann? Men ann di ke de moun ki te renmen, yonn ladan yo swa te gon VIH, epi li konnen l genyen l, li fè sekrè. Li fè lòt la sekrè, yo fin marye, se aprè l pral vin konnen, oubyen se pandan yo pral marye, kòm yo toujou fè tès, li konnen moun sa, li se yon moun ki te gen VIH. Konprann? Sa vle di kounye a moun sa, si l konnen, se si ke l pa pral marye. Li pa pral marye. E si l ta, pa egzanp, li ta gentan marye, se pandan nan maryaj la. E pandan nan maryaj la, l ap fini pa, li gen dwa divòse. Konprann? Byen ke li gen dwa, sa depan de sa, li gen dwa twò ta, si l vin gentan genyen l tou, tout sa. Men, sa vle di gen de sekrè, fò nou mete yo kat sou tab avan ke nou antre nan relasyon e bagay maryaj sa, gentan mete yo kat sou tab, oubyen, e lòt sekrè tou m twouve sa genlè se yon sijè apa pou n fè pou li, paske gen defwa yo konn di èske li enpòtan pou konnen pase moun nan, kòmsi gen de moun li diferan pou chak moun. Gen de gason, yo pa bezwen konnen si fi a te gon pase, kòmsi kantite moun li te gen avan, tandiske gen lòt yo menm, e fòk yo konnen. Y ap poze fi a kesyon pou esplike yo kòman sa te ye avan, paske li santi sa domine l pou l konnen moun sa ki madanm ni an jodi a, on jou l te nan men on lòt. Dèfwa sa ba l pwoblèm, ou konprann? Gen de nèg ki bezwen konnen, ki bezwen, sa vle di kounye a la èske on relasyon konsa. Mwen, sa m ka di, pou pandan w ouvè ti parantèz la, mwen pa rele li yon sekrè. Le passé c'est le passé. Moun nan te gon vi avan, kounye a moun nan vin ansanm avèk ou. Ou pa sipoze fokis. Paske Men si l mande w ou pa vle di l kounye a e sekrè w fè li? Sa pa rele sekrè. Li gen dwa pa chwazi di l. Paske gen anpil gason, menm sa w fin di moun nan, li itilize l kont ou ankò pou pi devan. Kounye a, bagay ki te pase nan vi w oparavan, li vin mete l nan fwaye a, dèfwa la, li vin, li, si l nan yon diskisyon ansanm avè w oubyen w nan yon kont ansanm avè w, li lage l tankou yon bonm. Poutan, ki pa t vrèman enpòtan, li pa t bezwen konnen l. Yn fwa mwen, yon konsèy m ka ba yon fi, depi w te gentan, tout sa w te fè dans le passé rete dans le passé. Se fokis sou prezan pandan moman ou ansanm avèk moun nan. Si kounya ou nan pandan w avèk moun nan gon bagay w ap kache l, la, li pa bon. Men si se depi se bagay ki te pase depi moun nan potko nan vi w, mwen pa wè li nesesè pou di moun nan paske anpil gason, majorite gason, depi w wè yo nan kont ansanm avè w, sa w te rakonte l kòmsi ki te yon sekrè, ki te yon bagay pèsonèl ou, l ap repete w li kanmenm. Yeah, m konprann wi. Men sou pwen sa tou, e dèfwa l konn afekte. Li konn afekte yon fwaye paske ann di ke se pa nèg la k chèche konnen, men fi a ki te gen yon eksperyans, yon pakèt eksperyans li te fè avan, li gen yon seri de tip de moun li te konn frekante. Bon, ann di ke e pa tout, nou konnen e pa tout moun ki kretyen, e pa tout moun ki ret tann yo marye pou y al nan yon seri de bagay. Moun sa se yon moun ki te gentan al ladan yo. Kounye a men l fin marye a yon malere, ou konprann, ki son homme de Dieu, ou konprann, ki gon jan li menm li pa twò zuzu nan yon seri de bagay. Epi kounye a fi sa l vin pa alèz nan fwaye a akoz l ap sonje jan l te konn ye avan. Kounye a si sèlman l te ka omwen Di moun nan sa, men kòman, men kèk eksperyans m te konn fè, men kòman si w ede fè kèk bagay, m ap santi m pi byen nan fwaye a. Ou konprann? La, èske se pa yon bagay li te kapab pataje pou di, si w fè sa tèl fason, men kòm paske li konnen l, li gon jan li te konn fè l, li gon jan l renmen li, epi l kapab met mari a alèz, epi lè sa a, mari a petèt te ka vin ranmase pye l. Ou konprann? Sa se, kòman m te ka di sa? Kòm se yon lòt sijè. Anyway, sa se pou yon lòt sijè. Sa yon lòt sijè. Se pou yon lòt sijè. N ap fè moun yo konnen èske yo vle n debat sijè sa? Y a di nou nan kòmantè a si yo vle ke nou debat sijè sa, paske e pa t pou sa n te la jodi a. E pou destriktè fwaye nou ye. Parantèz la fèmen. So, enfidelite kraze fwaye, ok? Enfidelite kraze maryaj. N ap kontinye. Fè youn lòt sekrè w te ye. Oh, nan bon, bon, nan sekrè m te bon, men m pa kote m al ateri nan enfidelite sa. Fè sekrè. E, m ka di nevyèm pwen ke n ap pran, ki se katriyèm pwen nan emisyon jodi a, se mank de kominikasyon. Mank de kominikasyon. Alò, mezanmi, sa l tou eksplike tèt li. E nou pale anpil sou sa deja. Nou pale anpil sou kominikasyon. Si w ap gade nan majorite videyo nou genyen yo, nou toujou vrèman fokis sou kominikasyon paske sa li se kle nan tout reyisit yon fwaye, nan tout fwaye ki reyisi, sa li toujou se kle a. Konprann? Ou p ap ka vrèman reyisi fwaye, maryaj ou, si ke ou pa genyen kominikasyon, si pa gen bòn kominikasyon nan fwaye sa. Konprann? So, nou pale anpil sou sa deja, nou p ap vrèman etale sou l ankò, men nou toujou di w sa se fòs matris ke l ye pou tout fwaye. Ok? Donk, bòn kominikasyon nan fwaye. Nou byen di wi, kominikasyon pa vle di, bòn kominikasyon pa vle di se toujou ap pale, rele youn lòt sou youn lòt, se toujou nan diskisyon, se toujou joure, non. Joure pa kominikasyon, mezanmi. N ap joure youn lòt. Ou menm sa w itil nan kay la, ou pa janm fè anyen. Konprann? Ou al travay. Wi, ou leve la depi maten, ou devan televizyon, ou pa itil anyen. Sa pa kominikasyon. Yes, sa pa kominikasyon non, mezanmi, ok? Kominikasyon se lè nou chita, nou pale pou fiti, nou planifye tout sa ki gen rapò ansanm avèk fwaye. Yes, kòman pou prale fwaye a prale de lavan. Trè byen. E n ka di dizyèm pwen, senkyèm pwen pou jodi a, se mansonj. Ah bon? Mansonj. Mansonj. Kraze fwaye. Mansonj. Mansonj lan tèlman dwòl, byeneme. Bib la di moun ki bay manti, yo gen pou papa yo ledyab. Se pandan semèn nan m ap reflechi sou sa, m di, waw! Se prèske sèlman, sèl peche, wi, ke Bondye di w dirèkteman, depi w fè l, ou dirèkteman ou se pitit dyab la, se papa w, wi. Mansonj. Mansonj. Mansonj la ap kraze tout bagay. E pa sèlman yon fwaye manti ka kraze, non, manti ka kraze menm amitye, tout bagay, kèlkeswa moun a moun, zanmi, e l ap kraze yon travay, tout bagay manti kapab fè. M pa bezwen di w pou yon fwaye kote ke w ap viv nan mansonj. M sonje dènyèman, m te wè sou TikTok te gon dam ki fè yon pakèt kòb paske l ap esplike men kisa mari l te, men ki tip de mari l t al tonbe, yon nèg ki bay manti pou pase sa m pa konnen. Konprann? Li ap bay manti, misye te gen yon marasa, se sou enfòmasyon marasa a l ap viv. Konprann? L ap travay sou rezo sosyal marasa a, li di l gon pakèt bagay ke l pa janm genyen vre, anfen, se te yon pakèt mansonj, se mansonj sou mansonj sou mansonj. Sa vle di manti l ap kraze fwaye. Manti gen limit, paske sa k rive nan manti, ou kapab kòmanse tou piti, ou senp kouvri yon ti bagay la tou piti. On sèl manti mennen. L ap, non, men kounye a w pral rive nan pwen pou kontinye kouvri premye manti ou te bay la, se yon lòt manti pou bay. Ou konprann? Manti a dwòl vre wi. Se yon lòt manti pou bay pou kontinye kouvri l. Se konsa ou vin rive nan yon pwen kounye a la, lè yo pral resi dekouvri w la, franchman, si moun sa chwazi ret avè w toujou, anfen, l ap difisil. Lè moun nan konnen w nan travay, ou di l ou nan travay, ou gentan plizyè lòt kote, ou konprann? Ou plizyè lòt kote, l konnen se travay w al travay, ou pa nan travay vre. Ou konprann? Kounye a la, lè pou kouvri sa, ou oblije pral chèche yon lòt manti pou bay pou kouvri. Ou konprann? Sa vle di manti an, mezanmi, to ou ta, l ap fini pa kraze fwaye a. Alò, jodi a, sa se te 5 pwen ankò nou te pote pou ou, e nan 5 bagay ki kapab detwi fwaye a. Madanm mwen pral repran yo ankò pou ou, ou kapab sonje nan dezyèm pati sa a, men 5 nouvo bagay nou te di w k ap kraze fwaye w e ke si w pa vle pou fwaye w kraze, si w vle maryaj ou rete fèm e solid, evite 5 bagay sa yo. Reprann pou mwen. Nou te pale de diskisyon initil, diskisyon ki pa nesesè. E dezyèmman, nou te pale sou tout fòm enfidelite. Enfidelite te bay enfidelite nan lajan, enfidelite lè w twonpe moun nan, Etsetera. Epi nou te pale de, twazyèmman, nou te pale de fè youn lòt sekrè. Lè w ap fè sekrè youn pou lòt, lè w ap kache moun nan, sa konn koze gwo pwoblèm. E katriyèm pwen, nou te pale de mank de kominikasyon. E senkyèm pwen, nou pale de mansonj. Mansonj. Alò, mezanmi, sa yo se te 5 pwen sa yo ke nou te pote pou ou jodi a. Pa bliye nou gen plizyè lòt toujou, kòm nou di w se yon seri n ap fè. Ebyen, m pa konnen, ou menm ki t ap swiv nou, w a fè nou konnen sa w panse de 5 nouvo pwen sa yo. E ke nou ta toujou renmen jwenn ide w, kòm nou di w deja, nou gen pou n fè yon videyo alafen de seri sa a, pou n kapab reponn tout kesyon nou va jwenn anba kòmantè yo, oubyen tout, m pa konnen, sijesyon, pe enpòt sa l ye a, n ap fè w konnen davans kilè live la l ap fèt, konsa pou w kapab monte e patisipe, pou w kapab poze kesyon yo live. Mèsi a nou tout ki te branche, e kòm nou toujou di l, nou p ap janm sispann di l, Jezi ap retounen. Si w poko fè lapè avèk Kris, nou envite w fè sa, paske lanfè p ap dous. Ke Bondye beni nou, se te de zanmi pa w yo, Mark and Da. À la prochaine. Bye bye. Bye.